Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la gen gwo sousi pou l fè de fòs polis la yon enstitisyon modèn, pwofesyonèl, k ap travay pou l bay rezilta pandan l ap respekte dwa moun. Yon polis de pwoksimite, sa vle di ki toujou prè pou l akonpanye popilasyon an, rasire yo ke yo ka vake a okipasyon yo kòmsadwa e asire sekirite vi ak byen chak sitwayen. PNH la antann envesti l nan fè fòmasyon e ankadre polisye yo nan tout sa y ap antreprann pou plis efikasite. Chèf lapolis la, Mesye Rameau Normil, pran kèk dispozisyon tou nèf yon fason pou l akonpli misyon l kòmsadwa. Angajman lapolis la pran devan popilasyon an lakòz responsab yo deklannche divès operasyon pou lapè etabli tout bon nan peyi a. Twal darenye. Se yon operasyon k ap fè chemen l ke direksyon jeneral la te lanse depi yon bon bout tan pou mare bandi pa bann ak pa pakèt, ranmase yo, trennen yo devan lajistis pou y al reponn de kantite zak yo komèt sou pèp la. Direktè jeneral la klè sou sa, pa gen wout pa bwa, medikaman bandi se arestasyon. E meyè fason pou rasanble tout kriminèl yo, se atravè yon fil. E fil sa a nou vin avè l, se yon nouvote, se fil darenye a. Fil darenye a, se rale tout bandi, konpile yo lon pwen, epi trennen yo devan lajistis. E gen plis rezilta k ap tonbe toujou. Ansanm inite espesyalize yo detèmine e tout polisye mobilize pou nou trake bandi. Pa panse w ap kouri pou lapolis nan zòn sa a epi pi devan ou pa pral kwaze ak yo. Pinga w panse tou l fasil pou fin fè yon zak nan peyi a epi w konprann ou pral travèse fwontyè trankilman. Pi bon konsèy chèf lapolis la bay tout bandi yo nan sans sa a, se depoze lèzam. Pito w rantre nan yon legliz, repanti. Paske lapolis mobilize, yo p ap ba w chans. Nou p ap bese lèbra e n ap kontinye mache sou kriminèl. Paske lapolis lan se yon sèl li ye. Sèl bagay nou ta mande yo, pou l pa two ta pou yo, ebyen, kouri repanti, al jwenn prèt ki bò lakay ou, al antre nan yon legliz, epi fè konvèsyon, lè sa l ap pi bon pou ou. Paske bandi gon sèl remèd. Tout direksyon depatmantal yo ap kontinye ranfòse e entansifye dispozisyon y ap pran yo pou pèmèt ke popilasyon an rale yon souf. Ou wè li, men ni. Gade l byen. Operasyon twal darenye ap fè chimen l. E li deja pote anpil bon rezilta. Nou p ap kanpe. Divès polisye nan diferan inite te fè yon desant de lye nan zòn Lasalin ke yo bay ti non VAR. Nou konnen byen sa VAR sa a vle di. Sa vle di tout sa w bezwen jwenn, al nan VAR. Zòn sa a se zòn ke prezime bandi yo deja mete dlo nan je anpil moun nan popilasyon an ladan l. Yo repwoche yo tout kalite zak briganday. Anpil nan yo pran fil lan deja. E pral gen gwo rèl kay makorèl. Lapolis ap kontinye mare moun konsa m pa konnen. Se tout kote w vire wi lapolis p ap ba w pase a. Wè w gen enterè chanje mèt, chanje metye. Direksyon sikilasyon ak lapolis woutyè dwe asire sekirite tout moun k ap sikile sou vwa piblik la, pandan l ap kontwole ke sa fèt nan respè sa lalwa mande, swivan lòd direktè jeneral la pase. Responsab DCPR la, Florent Carmel, bay tèt li misyon pou frennen divès deriv ki genyen nan domèn sa a. Tout chofè ak pwopriyetè machin ak moto ki pa respekte sa lalwa mande pou dote veyikil yo de tout papye nesesè epi mete yo ajou avan yo pran lari a, ap pran nan twal arenye a. Otomatikman, chèf la fin lanse operasyon sa a, ke nou vrèman pran a kè, kote w ap wè prezans nou trè konstan nan tout è metwopolitèn nan. N ap fè yon seri de tchèk, sitou lè n ap pale de ka densekirite, machin k ap woule san plak yo, yo reprezante vrèman yon grav danje pou popilasyon an. Se sa k fè m nan yon kad mwen di, moun k ap woule yon machin san plak, li pa gen yon otorizasyon pa sikilasyon, moun sa yo se de moun ki pral fè aksyon. Lapolis woutyè ap kontinye fè prezans li toupatou pou stope tout machin ak moto ki anfrenn lalwa, k ap sikile ak sirèn san otorizasyon, sa nou konn rele klaksonn lapolis yo, jeyofa, machin ki gen vit tente san w pa gen otorizasyon, machin k ap sikile ak gwo limyè elektwonik, ak divès sa lalwa entèdi, Tout nèt ap tonbe nan twal darenye. Mwen toujou pale nou de dekrè 26 me 2006 la ki pa otorize yon chofè pou yon seri de bagay sou machin ou, tèl ke yon moun ou chwazi met sirèn nan machin ou. Non, dekrè a pa pèmèt sa. Gwo limyè elektwoliminesans yo k ap limen yo menm wè w pa ka wè a. Dekrè a pa pèmèt sa. Nan menm tchèk sa yo ke DCPR kontinye ap fè nan kad operasyon twal darenye a, yo mete anba kòd Mackendy Desgranges, ki te an posesyon yon zam ilegal ak tout katouch ladan l dèyè yon moto. Li te deklare bay lapolis ke se Etazini li soti ak li e lè lapolis kenbe l la, li ta pral chèche fè otorizasyon pou li. Non sèlman se pa machin san plak, motosiklèt san plak, nou fè de fouy tou pou nou ka gen kontwòl, sitou lè 3 moun sou yon motosiklèt, paske nou oblije fouye tout moun. Tankou maten an la, nou jwenn 3 moun sou motosiklèt, twazyèm nan gen yon 9 milimèt nan men. E li pa gen lisans pou l gen 9 milimèt la. Se yon zam ilegal. Bon, èske nèg sa pa pral fè tout zak? Ki kote w jwenn zam sa a? Kòmandan, mwen di sa ankò, achte m achte l. Achte? Ki kote w achte l? Kòmsi, nan pa mache mache zam mwen nòmalman. Ki kote? Nan ki kote? Ki kote w vann zam isi? Isit, m pa achte zam nan Ayiti. Mwen se pandan, e lè m te mande enfòmasyon kòman pou m fè papye l. Talè, nou nan achte la. Mwen byen di kòmandan, ou poze m kesyon, mwen di se achte m achte l laba. O, kòman w fè antre avè l? Nan vwa legal m antre avè l kòmandan. Kijan? Esplike m. Non, m pa pase avè l nòmalman nan avyon. An, kounye a, zam ou byen chita sou ou ak tout katouch ladan l, epi w ta pral chèche fè otorizasyon l, pandan w trankilman ap vake a okipasyon w? Hum, ala koze papa. Antouka, operasyon twal darenye a la pou sa. Komisarya Kwadèboukè vlope nan twal darenye a William Wilfrid, alyas Fredo, ki te an posesyon yon zam lapolis nasyonal. Komisarya a te enfòme de yon veyikil ki t ap sikile nan zòn nan ki gen abò l kèk endividi ame e yo te lanse sou pis yo. Ankèt yo te pèmèt yo jwenn ke gang sa a deja fè viktim. Komisè prensipal Marie Dieynane Joseph Borgelin pale de operasyon sa a ak lòt tankou Paul Desperaldo ak Newton Jean Felix li te jwenn an posesyon yon fo zam. Responsab komisarya Kwadèboukè a pale tou de mezi ke l ap pran pou entansifye entèvansyon yo nan yon seri de zòn de non dwa nan jiridiksyon l lan, tankou zòn 70, 90 sou wout nasyonal nimewo 1 an pou rantre nan kapital la, kote bandi yo toujou ap fè lalwa. Lawouze taye banda, se tout tan solèy poko leve. Ou ka kouri le ou le wa, fè sa w vle, lè w vle, jan w pito, men se tout tan w poko tonbe nan twal darenye lapolis la. Pa gen lapolis san popilasyon. Se pou sa ke direktè jeneral lapolis la, mesye Rameau Normil, mande popilasyon an pou l kolabore ak polisye yo, pandan l renouvle angajman l te pran pou l mete an plas tout estrateji pou l ba yo sekirite. Ni moun ki nan peyi a, ni moun k ap rantre vin pase fèt ak fanmi yo, chèf lapolis la ba yo garanti ke yo ka fè aktivite yo san kè sote. N ap tou di pèp la pou yo rete vijilan, ebyen bay lapolis tout enfòmasyon ke yo genyen, paske lapolis lan kwè nan yo, e lapolis lan se pou yo l ap travay, ebyen se sa k fè lapolis lan li menm li detèmine nan dimansyon sa a pou l fè popilasyon ayisyèn nan pase yon fèt fen dane kote ke tout moun ap santi ke yo retwouve yo nan Ayiti cheri. Nou menm n ap pale avèk ansanm dyaspora. Nou mèt antre, y ap jwenn sekirite e pou yo kap pase yon bòn fèt fen dane. Direktè lapolis ayisyèn, Polifront, SWAT ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Richardson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tentativ mwen goumen avèk, m kenbe volan, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi? Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm el te nan machin nan. Ok. Lè l ap plede yo di yo pa menm nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, fon li pa touye m, poukisa n ap touye m? Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo pran w? Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m nan ki lè ke yo pran m. Kounye a la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sou jenn gason an di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran. Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li, men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay ti ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jèn gason an di, men degaje nou pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt mwen t ap pati anvan. Ki materyèl yo gen nan men yo? Lè yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap ret avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do EDH. Nan do EDH, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tanm m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la n ap wè kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a lè yo sot kamyonèt la pou yo ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason an. Saintil Kent Lovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, li gwo peche. M te oblije poze aksyon tou, men m wè si m te ka ale. Ki jan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran anmwe. Lè dam nan pran anmwe, vit nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè vit nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa la nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, wi, te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye gen te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. Pou l vin efektif tout bon, popilasyon an, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisipasyon pa yo pou yo jwe tou. Se pa rete bouch be devan kenn sitiyasyon ki pa kadre ak sa lalwa mande. Pa rete gade, enfòme lapolis, li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral polis nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Ansanm ak lapolis, ann met men pou nou ka respire on ti lè sekirite, sitou nan peryòd fen dane sa a, kote nou pral bezwen fè ti detann nou. Direktè jeneral polis nasyonal. Lapolis nasyonal pran gwo dispozisyon pou mete yon bout ak divès aktivite kriminèl k ap fèt tribò babò nan peyi a e pase kòd nan kou tout moun ki enplike de prè ou de lwen ladan yo. PNH la konn fè fas ak anpil gwo defi, men wo kòmandman an mete tout pwa l nan balans la pou lite kont kriminalite ki ap wonje sosyete a. Toupatou nan peyi a, lapolis dekrete lapèmanans pou bay yon repons a tout zak ke òlalwa yo ap komèt sou popilasyon an depi yon bon bout tan. Direksyon jeneral lapolis la mete an plas de nouvo estrateji de sekirite pou reponn a atant popilasyon an. Direktè jeneral la pase de enstriksyon sevè a tout direksyon depatmantal yo, tout komisarya ak sou komisarya nan peyi a pou yo travay nan tèt kole san relach pou kwape banditis sou tout fòm. Sitou nan peryòd fen dane a kote ki gen anpil aktivite e anpil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, Mesye Rameau Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn. Direktè jeneral la lanse tou divès operasyon nan tout peyi a pou bat chalbare dèyè tout atoufè, kit se nan kapital la, kit sila yo ki kite kapital la al monte baz yo nan vil de pwovens yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, dezan, twazan, senkan, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, swat ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Chadson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tantativ mwen goumen avèk, m kenbe volan, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi. Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. Yo menm e li te nan machin nan. Ok. Mwen ap plede yo di yo pa renmen m nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa n ap touye m? Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo. Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m nan ki lè ke yo pran m. Kounye a la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sou jenn gason di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran. Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay ti ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje non pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t grèf sa, grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt mwen. Ki materyèl yo gen nan men yo? Materyèl yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap rete avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote. Ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do edh. Nan do edh, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tanm m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la n ap wè kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè, kounye a lè yo sot kamyonèt la pou yo ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason an. Saintil Kent Lovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, li koupe cheve. M te oblije poze aksyon tou, m wè si m te ka ale. Ki jan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran anmwe. Lè dam nan pran anmwe, epi l al nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè li al nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou ki te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye gen te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa a. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. Pou l vin efektif tout bon, popilasyon an, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisipasyon pa yo pou yo jwe tou. Se pa rete bouch be devan kenn sitiyasyon ki pa kadre ak sa lalwa mande. Pa rete gade, enfòme lapolis, li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral polis nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Ansanm ak lapolis, ann met men pou nou ka respire on ti lè sekirite, sitou nan peryòd fen dane sa a kote nou pral bezwen fè ti detann nou. Direktè jeneral polis nasyonal la, mesye Ramon Normil, renouvle angajman l pou l bay tout popilasyon an sekirite. Lapolis nasyonal pran gwo dispozisyon pou mete yon bout ak divès aktivite kriminèl k ap fèt tribò babò nan peyi a e pase kòd nan kou tout moun ki enplike de prè ou de lwen ladan yo. Pnh la konn fè fas ak anpil gwo defi, men wo kòmandman an mete tout pwa l nan balans la pou lite kont kriminalite ki ap wonje sosyete a. Toupatou nan peyi a, lapolis dekrete lapèmanans pou bay yon repons a tout zak ke òlalwa yo ap komèt sou popilasyon an depi yon bon bout tan. Direksyon jeneral lapolis la mete an plas de nouvo estrateji de sekirite pou reponn a atant popilasyon an. Direktè jeneral la pase de enstriksyon sevè a tout direksyon depatmantal yo, tout komisarya ak sou komisarya nan peyi a pou yo travay nan tèt kole san relach pou kwape banditis sou tout fòm. Sitou nan peryòd fen dane a kote ki gen anpil aktivite e anpil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, Mesye Rameau Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn. Direktè jeneral la lanse tou divès operasyon nan tout peyi a pou bat chalbare dèyè tout atoufè, kit se nan kapital la, kit sila yo ki kite kapital la al monte baz yo nan vil de pwovens yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, dezan, twazan, senkan, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, swat ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Richardson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tentativ, mwen goumen avèk, m kenbe volan, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi. Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm el te nan machin nan. Ok. Mwen ap plede yo di yo pa menm nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre a, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, fòk li pa touye m, poukisa Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo pran w? Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m nan ki lè ke yo pran m. Kounye a la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sitou. Jenn gason an di touye, touye, touye. Li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran. Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi. Y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen bout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay ti ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje nou pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pase pa tèt mwen k ap pase anvan. Ki materyèl yo gen nan men yo? Lè yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap ret avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do edh. Nan do edh, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tèlman m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la nan pwen kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a lè yo sot kamyonèt la pou yo ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason an. Saintil Kent Lovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, epi kou peche. M te oblije poze aksyon tou, m wè si m te ka ale. Kijan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran nan mwen. Lè dam nan pran nan mwen, epi l ale nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè li ale nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou vin, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa la nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou ki te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa, se men l ki blese l? Wi, paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye genlè te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. Pou l vin efektif tout bon, popilasyon an, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisipasyon pa yo pou yo jwe tou. Se pa rete bouch be devan kenn sitiyasyon ki pa kadre ak sa lalwa mande. Pa rete gade, enfòme lapolis, li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral Polis Nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Ansanm ak lapolis, ann met men pou nou ka respire on ti lè sekirite, sitou nan peryòd fen dane sa a, kote nou pral bezwen fè ti detann nou. Direktè jeneral Polis Nasyonal la, Mesye Ramon Normil, renouvle angajman l pou l bay tout popilasyon an sekirite. Wouch avèw map mache. Polis Nasyonal pran gwo dispozisyon pou mete yon bout ak divès aktivite kriminèl k ap fèt tribò babò nan peyi a e pase kòd nan kou tout moun ki enplike de prè ou de lwen ladan yo. Pnh la konn fè fas ak anpil gwo defi, men wo kòmandman an mete tout pwa l nan balans la pou lite kont kriminalite ki ap wonje sosyete a. Toupatou nan peyi a, lapolis dekrete lapèmanans pou bay yon repons a tout zak ke òlalwa yo ap komèt sou popilasyon an depi yon bon bout tan. Direksyon jeneral lapolis la mete an plas de nouvo estrateji de sekirite pou reponn a atant popilasyon an. Direktè jeneral la pase de enstriksyon sevè a tout direksyon depatmantal yo, tout komisarya ak sou komisarya nan peyi a pou yo travay nan tèt kole san relach pou kwape banditis sou tout fòm. Sitou nan peryòd fen dane a kote ki gen anpil aktivite e anpil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, Mesye Ramon Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn. Direktè jeneral la lanse tou divès operasyon nan tout peyi a pou bat chalbare dèyè tout atoufè, kit se nan kapital la, kit sila yo ki kite kapital la al monte baz yo nan vil de pwovens yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, dezan, twazan, senkan, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, swat ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Chadson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff, Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tentativ, mwen goumen avèk, m kenbe volan, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi? Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Mwen ap plede yo di yo pa renmen nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre a, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa n ap touye m? Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo pran w? Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m, lè ke yo pran m, kounye a la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sou jenn gason an di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran, kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon rigwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen bout li. Men yo pa ka jwenn rigwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay se kon ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje nou pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt mwen t ap pase anvan. Ki materyèl yo gen nan men yo? Materyèl yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap rete avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote. Ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do edh. Nan do edh, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tèlman m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la nan pwen kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè, kounye a la yo sot kamyonèt la pou yo ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason an. Saintil Kent Lovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, li gwo peche. M te oblije poze aksyon tou, men m si m te ka ale. Ki jan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran nan mwe. Lè dam nan pran nan mwe, fin ale nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè li ale nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou vin, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa la nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou ki te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen ki te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye gen te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. Pou l vin efektif tout bon, popilasyon an, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisipasyon pa yo pou yo jwe tou. se pa rete bouch be devan kenn sitiyasyon ki pa kadre ak sa lalwa mande. Pa rete gade, enfòme lapolis, li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral Polis Nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Ansanm ak lapolis, ann met men pou nou ka respire on ti lè sekirite, sitou nan peryòd fen dane sa a, kote nou pral bezwen fè ti detann nou. Direktè jeneral Polis Nasyonal. Lapolis Nasyonal pran gwo dispozisyon pou mete yon bout ak divès aktivite kriminèl k ap fèt tribò babò nan peyi a e pase kòd nan kou tout moun ki enplike de prè ou de lwen ladan yo. PNH la konn fè fas ak anpil gwo defi, men wo kòmandman an mete tout pwa l nan balans la pou lite kont kriminalite ki ap wonje sosyete a. Toupatou nan peyi a, lapolis dekrete lapèmanans pou bay yon repons a tout zak ke òlalwa yo ap komèt sou popilasyon an depi yon bon bout tan. Direksyon jeneral lapolis la mete an plas de nouvo estrateji de sekirite pou reponn a atant popilasyon an. Direktè jeneral la pase de enstriksyon sevè a tout direksyon depatmantal yo, tout komisarya ak sou komisarya nan peyi a pou yo travay nan tèt kole san relach pou kwape banditis sou tout fòm. Sitou nan peryòd fen dane a kote ki gen anpil aktivite e anpil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, Mesye Rameau Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn. Direktè jeneral la lanse tou divès operasyon nan tout peyi a pou bat chalbare dèyè tout atoufè, kit se nan kapital la, kit sila yo ki kite kapital la al monte baz yo nan vil de pwovens yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, dezan, twazan, senkan, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, swat ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Chadson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Men fè anpil tantativ mwen goumen avèk, m kenbe volan, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi. Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. Yo menm e li te nan machin nan. Ok. Mwen ap plede yo di yo pa menm nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa n ap touye m? Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo pran w? Yo pa di m anyen, yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m nan ki lè ke yo pran m. Kounya la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sou jenn gason di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran. Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounya bagay ti kò ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounya granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje nou pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t grèf sa, grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt mwen t ap pase anba. Ki materyèl yo gen nan men yo? Men yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap rete avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do edh. Nan do edh, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tanm m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la n ap wè kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a lè yo sot kamyonèt la pou yo ta pase sou mwen pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason an. Saintil Kentlovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, li gwo peche. M te oblije poze aksyon tou, m wè si m te ka ale. Ki jan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran anmwe. Lè dam nan pran anmwe, epi l al nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè li al nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou vin, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou ki te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen ki te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye gen te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. Pou l vin efektif tout bon, popilasyon an, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisipasyon pa yo pou yo jwe tou. Se pa rete bouch be devan kenn sitiyasyon ki pa kadre ak sa lalwa mande. Pa rete gade, enfòme lapolis, li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral polis nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Ansanm ak lapolis, ann met men pou nou ka respire on ti lè sekirite, sitou nan peryòd fen dane sa a, kote nou pral bezwen fè ti detann nou. Direktè jeneral Polis Nasyonal la, Mesye Ramon Normil, renouvle angajman l pou l bay tout popilasyon an sekirite. Lapolis Nasyonal pran gwo dispozisyon pou mete yon bout ak divès aktivite kriminèl k ap fèt tribò babò nan peyi a e pase kòd nan kou tout moun ki enplike de prè ou de lwen ladan yo. PNH la konn fè fas ak anpil gwo defi, men wo kòmandman an mete tout pwa l nan balans la pou lite kont kriminalite ki ap wonje sosyete a. Toupatou nan peyi a, lapolis dekrete lapèmanans pou bay yon repons a tout zak ke òlalwa yo ap komèt sou popilasyon an depi yon bon bout tan. Direksyon jeneral lapolis la mete an plas de nouvo estrateji de sekirite pou reponn a atant popilasyon an. Direktè jeneral la pase de enstriksyon sevè a tout direksyon depatmantal yo, tout komisarya ak sou komisarya nan peyi a pou yo travay nan tèt kole san relach pou kwape banditis sou tout fòm. Sitou nan peryòd fen dane a kote ki gen anpil aktivite e anpil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, Mesye Ramon Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn. Direktè jeneral la lanse tou divès operasyon nan tout peyi a pou bat chalbare dèyè tout atoufè, kit se nan kapital la, kit sila yo ki kite kapital la al monte baz yo nan vil de pwovens yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, dezan, twazan, senkan, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, swat ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Richardson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tantativ mwen goumen avèk, m kenbe volan an, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi? Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aji a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Yo t ap plede yo di yo pa menm nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre a, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa n ap touye m? Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo. Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m lè ke yo pran m. Kounye a la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l soutou. Jenn gason an di touye, touye, touye. Li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran. Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi. Y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay ti ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje nou pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt mwen t ap pase anvan. Ki materyèl yo gen nan men yo? Men yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap ret avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do edh. Nan do edh, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a, se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tèlman m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la n ap wè kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a la yo sot kamyonèt la pou yo ta pase sou mwen pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk jèn ti gason an. Saintil Kentlovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, epi kou peche. M te oblije poze aksyon tou, men m wè si m te ka ale. Kijan ale a? Kòman ale a? Dam nan t ap rele anmwe. Lè dam nan ap rele anmwe, epi m al nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè m al nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa la m bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou ki te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye genlè te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. Pou l vin efektif tout bon, popilasyon an, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisipasyon pa yo pou yo jwe tou. Se pa rete bouch be devan kenn sitiyasyon ki pa kadre ak sa lalwa mande. Pa rete gade, enfòme lapolis, li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral polis nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Ansanm ak lapolis, ann met men pou nou ka respire on ti lè sekirite, sitou nan peryòd fen dane sa a, kote nou pral bezwen fè ti detann nou.